Pale pa manyen m. Pale just pa manyen m ki pwoblèm. Pale. Se moun mwen. Se moun ou? Eh, moun Jezi m ye sou wè sa. Ou konnen m toujou avèw. Bondye fè m pa kwè e Bondye. Pale m ap tande w, men pa touche. Mari w toujou renmen w. Mari w toujou renmen w. Ou wè m te bag nan dwèt mwen? Sa t ap toujou pa rete m byen. Bon, si yon moun ap pase la tande w ap vin di m. Kounya si yon nèg t ap renmen m la. Eskize, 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 tande. Pandan m ap kominike ansanm avè w pou w ap bay yon lòt moun nimewo w an pawoli. Li pa t ap rete m byen. Ou konnen m renmen w anpil, cheri. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Se rezon sa k pèmèt depi lè sa ou wè m t ale trè lwen, bagay la Ou pa panse tou si w te mete m an konfyans, m t ap just di w konsa, m wè moun sa m ka ba l nimewo m paske m gon bagay pou m di l, ou pa panse sa? Non men cheri, daprè mwen m pa wè kisa k pi serye ou ta kapab di moun nan paske w pa konnen l cheri. Se pou pa t fè dram ki fè sa te rive konsa. Ou pa konnen l cheri. E finalman misye m rekonèt li trè byen, se nèg nou nan menm baz, nou konn ap trip ansanm, n ap kominike. Men cheri ou konnen m renmen w. Rezon anplis pou pa t aji konsa. Talè, kijan w panse relasyon bouje menm? Sa vle di, jodi an ou ansanm avèk yon fi, demen si Dye ve, m rete m pa pran nouvèl ou, epi ou toujou gen mennaj. Fon ti tande, fon ti tande. Mwen di w sa deja. Depi lè aksyon an fin pase a, sa pote m alatèt. M santi sa tèlman boulvèse m, okontrè m gen enpresyon ou p ap, w ap jwenn plizyè moun ou te ka mande pou mwen, yo di yo pa wè m bò isi a. Mwen t al lwen. Mwen jis al poze m yon kote pou m wè kòman m te ka imajine, kòman m ka reyaji. Men m santi ke m pa ka bliye w vre. M oblije retounen kounye a pou m rejwenn ou. Men m espere ke w pa ka pa konprann mwen, cheri, paske mwen se yon moun ke w te, m gen enpresyon ke w te renmen m, e m toujou renmen w mwen menm. Depi sou sa ti blan fè sè m nan, bon, Wè pou m tande, Dieu soit loué. Bon mwen menm, oh oh, Dieu soit loué, m kontan, m kontan m tande l disparèt nan peyi a, l al fè deblozay kay moun yo. Cheri, deblozay kay bagay m pa konnen, sa se bagay ti blan avèk kouzen l bagay sa yo. Mwen menm m pa featuring a ti blan, m pa konn ti blan, m pa konn moun ki ti blan mwen menm. Sa t pou di m, gade mesye a m pa t konn si w te konnen. M tande pale de ti blan. Ok cheri, ann kite bagay sa de kote, jis ann nou reviv lanmou nou, paske mwen renmen w anpil e m espere ke sèt fwa si ke ou p ap regrèt. Eseye konprann mwen. M pa vle w di cheri m tande. Poukisa pou m pa di w cheri? Bon se cheri m ou ye pou m pa di w cheri. Kòmsi ou pa toujou renmen m? Gason. Ok, eseye tande m cheri. Pa touche m Ken. Poukisa pou m pa touche w? Pa touche m. Pale pa touche m. Bon si mennaj mwen ap pase la. Ou gentan gen mennaj sou mwen la? Waw. Sou ou. Kòmsi ti tan sa mwen fè kote m ale a ou gentan gen. Sou ou m kanpe la, sou tè a m kanpe. Gason. Eh bon m di w yon bagay talè kanpe pa anbwase m lè fini pa gaspiye ti diskou w la ok pa gaspiye ou wè m kanpe la w panse e ou m ap tande humm tann m ap tann ou mon cheri. Kòmsi tout sa te gentan la? Tout sa te gentan la. Sa son preparasyon cheri men m pè pou ki rezon ke ou pa ka ou pa ka Lò t ap prale a ou te pran telefòn ou bon m pa konn sa w fè avè l ki kote w lage l la. Non men m te remèt ou telefòn ou cheri a se sim nan sèlman m te pran. M panse w te ka konprann. Paske jiskaprezan sa k nan kè m nan toujou la. Wi. E l ap toujou la, li p ap janm soti. Ou konnen lekòl sa fò m fè yon kout ladan l. Pa gen fi nan lekòl sa a? Lekòl ki aprann gason bèl pawòl. Non cheri a. Jiskaprezan, se pa kesyon de bèl pawòl. Nou konn rale moun byen mete nan pyèj nou yo. Men m pè pou ki rezon pou w ap pase m tout mizè sa yo. Antouka, ban m di w yon bagay. Pa gaspiye ti pawòl ou yo. Plen lòt je pa manyen m. Plen lòt fi ki pa wè nan je yo k ap tann ti pawòl sa yo w ap bay la la. Kèt, w ap fè m pa tann moun nan la ankò. Bon, pito m ale. Ou mèt. Ah cheri, cheri, poukisa? Poukisa w ale konsa, hein? Waw. Sa fò, e konnen w pa konnen sa ti blan ap pase, l ap vin pale m pawòl ti blan. Ak te ti blan. Bon ti blan pa konn. Gad bon, bon poutèt sa l fè a, m ap kase yon babiskèt ti blan. Ok Ah ebyen boule m te byen boule tou ap vin pran pòz ou la. Valè ti zanmi m gentan gen kote wap vin pran pòz ou la. Sa fò w konn sa afè w te ye la an. Dat sa. Alo? Alo? Wi. E se madanm Rosan? A madanm pa nan tout pale bonswa sa la. E banm banm di banm di w sa map di w la dirèk paske m pa nan tout bonswa pa bezwen konn kiyès ki rele w tou. E ti blan nan men nou la. E ou gen 150 mil dola pou pote ba nou. 150 mil dola vèt. Ok pou pote ba nou. Si se si ou gen 150 mil dola vèt pou pote ba nou. Si se pa sa la wap pèdi l. Nap tiye l. Gade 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 ou gen 2 chwa. Pot kòb la vini pou gen vivan. Se pa pot kòb la e m pa ba w plis tan ke 3 zè tan la. Wè, pa avèti lapolis, pa di okenn moun nan antouraj ou sa. E se mwen k ap ba w ki kote w pot kòb la vini. Bon, se pale tenten twòp menm. Nou fin fucking bèl pale anpil nan tèt moun nan, se lajan m bezwen. Se pa fè sa rapid la, ti ten m al pran nan rapid la. pase? Mwen anfòm wi. Ou lekòl la, w al lekòl? Wi, m ap fè yon rive lekòl la la. Ou pa wè m tann ou. Ah, mwen la. Kijan sè w la ye? Li anfòm wi, gras a Dye. M gen yon bagay kòmsi m pase, se nan kote moun m pral la, paske m gen randevou avè l epi m te bezwen fè yon ti pale avèk nou menm paske n ap al lakay nou. Paske gon sèten de ti blan ke yo pa wè kèlke depi 2 semèn. Paske m konnen te gen relasyon ansanm ak sè w la. M pa konnen kòman sa ye, si nou posib al lakay ou, kòman sa ye, kòman sa ye? Bon, monchè Pas, de ti blan sa w pale m nan la, wè, jan w tande pawòl la nan lari an, konsa m tande l tou. Men m pa kache di w, menm si m ta tande yo touye l, m t ap kontan. Oh, pa di sa, pa di sa. E vre wi, Pas. Ou wè, ou menm ki gen Jezi nan lavi w, Se pi meyè bagay ou te ka fè. Gade w poze w a madanm ou, ou gen pitit ou, ou pa nan anwi moun. Ti blan sa l fouye twòp zo nan kalalou fò l ta jwenn. Sa w di la a? Oh, ti blan m aprann li gen madanm, epi li pran on lòt fi, fi sa menm pi pa wè toujou. M tande l gen mari l li menm, l ap okipe ti blan. Epi ou wè malgre sa l vin nan kò sè m nan, bon m pa kache di w mwen menm, m ta renmen l pile lakay mwen. Non, Rosie, ou pa ka al konsa. Men kouman, men li pa, ou pa wè l menm, ou pa wè l menm menm. M pa tande l, m pa wè l, men m tande yo di yon nwit rete yo pa wè l, men madanm ni ap chèche l. Bon, m pa konnen. Ou pa pran okenn nouvèl, ou pa wè Bobi, ou pa pale, ou pa kontre avèk l sou wout ou? M pa kontre avèk moun ki mande m, bon, ou se premye moun ki ap fè rechèch ki mande m tou wi. Bon, ou pa tande sa nan lari a? M tande sa nan lari a, men m pa jwenn moun ki poze m kesyon pa rapò avèk sè m nan. Bon. Men, pase men kanmenm, men bagay la vrèman pran lari, pase deblozay la pete rèd, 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 pase bagay sa rèd. Mwen menm m pa kache di w, bon, ti blan te dwe disparèt depi byen lontan. Non, pa di sa Rosie, non, ou konnen, ou konnen. Ale kòmsi men m ta renmen jwenn misye pou misye ta konvèti, paske li bezwen lavi, paske nou gon, nou pral tchoukou tchoukou la. Jan m wè ti blan an la pas. Li gentan wè avèk dyab, dyab lan divi wi, li siyen yon kontra e avèl li pral viv wi. Non, pa gen non, pa gen moun Bondye pa ka padone. Janm wè ti blan ye la, ti blan 100 kè, ti blan pa gen konsyans ditou. Wi men Bondye ka chanje sa. Bondye kapab. Men m pap kenbe w twòp non, men m pap kenbe w twòp men kanmenm m kontan wè w tande. Mwen menm tou baz. Gwo fè gwo mazam nèt wi. Bon, mèsi. Ok Rosie. Dakò. Bon pèsonèl ou pa tande sa k rive ti blan pitit. Sa k pase misye la? Tout tan w konn ap di m, m pa t janm kwè se avanyè la pitit. Ou konnen ti blan al fè a yo kidnape pou fanm? Kòman? Sa w di m la? Jan w tande a. E m te tande pawòl sa, men se pa t yon bagay ke m te fin kwè men Mezanmi. Pourvu ke sa pase. Li pase men. Ti blan ap tiye m, ti blan ap tiye m. Ti blan wi. Ti blan ap tiye m. Yo kidnape ti blan. Bon, ann lès tonbe bagay sa, paske pawòl ti blan li enpòtan paske se. Men mezanmi se mari m li ye fò m ka pale de li. Fò m di w sa, fò m di w sa mwen menm. Lè m di w bagay la fè m mal la, bagay la fè m mal. M te pale ti blan twòp. Mwen te gentan santi sa, men pawòl pa m on ti jan trè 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 enpòtan pou m ta pale ansanm avèk ou paske m p ap ba w manti, mwen. Sanble ke w gon bagay w anvi di. Ou s on moun ki ta merite pou ta gen yon moun nan men w ki pou pran ka w, ki pou pran swen w plizoumwen. Paske m santi, m santi lavi w toumante pa rapò avèk relasyon w. Kisa w vle di pa la? An jeneral, bon, kòm m pa ka, m pa ka prese di nenpòt pawòl paske m pa yon moun ki twò deklaratif men paske m toujou renmen kenbe pawòl mwen nan kè m, m ap swiv. M pa twò deklaratif, se sa k fè m pa ka di nenpòt pawòl e m pa konn, m pa konn kòman, m pa konn kòman w ka pran sa tou. Dayè m pa konn kisa w pral di. Men m santi, bon, m pa vle annik deklare konsa paske m pa konn sa, m pa konnen ki opinyon ou, ni m pa konn kòman w ka konsevwa sa, jis m pa vle pale nenpòt ki jan. Petèt moman an gen dwa mal chwazi. Men m santi, m santi santiman m trè fò pou ou. M pa vle di w sa. M santi santiman m trè fò. Pitit pa fè m ri non. Kòman sa? M deja nan pwoblèm mwen deja w ap fè m ri. Oh, s on blag mwen ba ou poukisa? Oh, pou mwen menm se yon blag ou ban m la pou mwen. Non men, pwoblèm ou menm pa men santiman m, ou gen dwa aprann ke m atriste. Ou gen dwa ban m, jis di m yon bagay pou fè m ri. Non men m pa oblije, se pa teyat m ap fè. M oblije, sa m santi a m di w li. E pa inyore sa tou. E si a se li m ap di w m kapab di w. Paske ou konnen m marye, malgre fwaye m tèt anba, men ou konnen m marye, m gen timoun, kounye a ou vin deklare, e anplis. Bon, m ka konprann santiman w. Wi, e anplis, e anplis, e non sèlman fwaye m tèt anba, E m fèk aprann ou la ke yo kidnape mari m. Ebyen, ok. Ou pa ka vini. Se pa le moman. Sa sanble dat. Men wi, li menm wi. Dat dat. E li menm wi. M ap vini, vini. Ey, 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 ba lanmou. Pa goumen non. Madam! Bonswa. Salut. Hey, dayè, m pa nan bonswa avè w. Jan w ka wè m kanpe la, m vini pou aksyon. M aprann ke se ansanm avè w mari m ye a, pa vre? Mari w? Kiyès w ap pale la? Ala je, ala je fanm chèch mesye. Talè, konsa w yon moun nan wout li, ou kanpe l epi w ap manke m dega, ou konnen m, ki bò ou rekonèt mwen madam? Kòman w konnen kote mwen? De ki mari w ap pale la menm? De kiyès ou di m mari w? M pa konnen sa, de kiyès w ap pale? Ou pa konn ti blan je chèch? Ti blan? Oh bon, ou se madanm ti blan? Se mwen k madan ti blan, mwen k marye a ti blan cheri. Kot bag ou? Kot bag mwen? Wi. An se akoz de ou ki fè fwaye m tèt anba, m pa ka viv byen ansanm avèk mari m nan. Men zen. Madanm, m tèlman prese la, tèt mwen tèlman chaje la. Tèt ou poko chaje. Se aprann m aprann, se akoz de ou ki fè mari yo kidnape mari m. Men jan nou, men kòman nou fè sanwont konsa nou menm jèn fanm? Ah bon? Ou aprann se akoz de mwen yo kidnape mari w? Ebyen wè si m te nan plas ou madam. M pa konnen madam, demwazèl, tifi, sa l te ye a. M pa t ap ka tifi, m pa konn sa m wè si m te nan plas ou. Mari m fè gran efò pou sa. Oh, à l'aide de quoi? Enben, ti e nòmal ti sinò e. Wè si m te ou menm la, ou pa t ap vin pede vin radote la, vin pale sesi sela. Wè si m te ou menm, ou t ap met tèt ou nan ansanm avè m pou n al lage mari w la. Paske jan w wè la ou pa gon gout lanmou dò. Se kounya m resevwa apèl la, kote yo rele m nan telefòn, pou m pote 150 000 dola US ale pou m lage mari m. Tout lè l t ap anboche yo, se pa avè m li t ap anboche. Se ou menm ki gen dwa peye kòb pou lage mari w. Bon, ban m di w yon bagay, pou enfòmasyon, m ap di w sa jodi a. Wè si tout fwa yon branch cheve ta rache nan tèt mari m, bon, tonnè kraze m. Bon, w ap jwenn avè m. Antoulèka madanm, w ap jwenn paske se akoz de ou. M wè tenten w ap pale la. Wè si m te ou menm la, m pa ka rete pele pele radote ansanm avè w la. Se akoz de ou ki fè mari m pa nan pozisyon sa ke li ye a. Labank m pral la, nan BNC m pral la, pou m al dèyè kòb, m al lage mari m, tande mari. Pandan se tan w ap pale la, ban m 3000 lan. Pou m ba w 3000? Je chèch pou m, kòman pou m ba w 3000 la? Pran ta gaz ou yo pa gen, mwen ki t ap sove lavi w. Antoulèka madanm, m pa ka pede pale anpil, m prese, m pral regle bagay ki serye. Gade yon vye fanm chèch mesye. Wè pwochèn fwa n ap kwaze tande. N ap kwaze pwochèn fwa. N ap kwaze. Je chèch sanwont. N ap kwaze. Gade je, ala je fanm chèch mesye. Oh. Ala je fanm chèch mesye. Eben, ti sinon e nòmal. W ap fin lage n ap tounen nan do madanm ni. W ap fin lage n ap tounen nan do madanm ni. Epi m ap kwaze avè w tande pwochèn fwa. M ap kwaze avè w pwochèn fwa. Hum, se kounya m ap raple yon bagay. Se li menm ki te mande m enfòmasyon pou l t al fè kopi nan Gutenberg la. Mwen si m te konn lè si se te li menm, fouye dwèt mwen nan je, jamè. M ta fouye dwèt mwen nan je. Gade yon istwa mesye. E kounya ti blan lage m nan fè zen avè fi nan lari pou li. Gade yon istwa. Bon antouka m ap kwaze avè l. Pwochèn fwa m ap kwaze avè l. Gade yon istwa mesye. Mwen santi l manke m dega met sou tèt mari m pou m rete pase mizè avè l. Non, konnen kounya, pou le moman la kounya m poko ka goumen avè l. M poko ka goumen, anplis m pa enbesil. M pa enbesil, ban m di w. Si Sina gentan di m pitit li pral li pral dèyè kòb labank pou l lage mari m, m pa ka goumen avè l. Si m goumen avè l la m fè l yon bagay la kounya la, mari m ap rete kote l ye a. Kounya la m ap tann lè mari m lage cheri. Mwen se sou fiyèl li m ap mache. M apresye tolerans ou. De tout se li menm, kòm mwen ou rekonèt li kounye a. Se pou malpwòpte sa pou ti blan kite m jiskaske pou la rive kote ke la rive a la. Kisa wap kriye la pa fè sa madan ti non. Sa non sa fèm mal, sa fèm mal, sa fèm mal. Pa ou pat konnen m te nan pozisyon sa mi a ti blan sa fèm mal. Kounye a menm pitit mwen kounye a m pa ka kontwole, m pa ka bay pitit mwen manje. On vye boutik m te gen li fin kraze nan men m. Li fin kraze nan men m manman. Pa kriye, pa kriye. Manman! Manman! Sèki, silvouplè. Ki moun sa? Oh, oh, apa se te ou, madan bòs. Bòs, ou pa nan deba. Ou te nan diskisyon. E kouman y antre la? Jape mèt, ou tande? Ah, eskize m. Pa gen pwoblèm. Yo mwen antre tou fache la. Yo genlè sot manyen manmay dèyò. Li antre la tou fache. M pa ta renmen yo maltrete l kote li a. Tèlman chaje. Fi a sot gate sanm ankò men. Chéri? Wi? Oh, m vini m wè w antre wa, m vin jwenn mwen menm. Bebe? M te nan chanm nan la wi. Kilè w antre la? M te la bò chita. Sa k gen la cheri? Sa w bezwen m pou chita? Sa k gen w sot labank lan chouchou? Wi. Sòti m ta pral sòti la wi men. M ta fè yon klin machin mwen an pou met deyò la wi. M bezwen deyò a, gen afè, gen bagay serye k ap regle la menm. Bagay twòp moun la. Sonje, ou te pran apèl mwen kè w kontan. M pa gen. M ap pede mande w sa k pase, w pa janm di m. Gran dosye, gran dosye, men an palan de sa, m santi m wè figi a yon ti jan. Sa k pase? Fatig, mwen tonbe nan liy nan bank lan. Ou konn sa. Ou konn sa, ou pa di konn sa. Konn mwen te gen moun, yon woulman m fè devan pou m oblije vin pase. Ou konnen mwen gen M leve bonè, fatig. Moun nan lajan pa soufri. Ou manje tout sa? Non, okontrè, m poko non. Enhen, fò w al fè yon bagay la menm mwen nan vant ou la. Sanble m pral gen lafyèv la toudenkou paske bouch mwen pa gou. M santi tèt mwen ap fè m mal. M pa konprann, nan rèv ou cheri, kilè bouch ou mwen yon sèl mal bouch ou pa gou? Yeah, m santi sa wi, bouch mwen pa gou. Ta sanble w gen yon pwoblèm. Menm dlo frèt pa gou nan bouch mwen, m pa ka manje, m pa konnen, m pa konn sa k ap pase. An palan de sa, m pa tande bri kouzen w nan non, ban m nouvèl ou, gen nouvèl li? Han, kouzen m nan? Ah, non, m pa tande l non, m pa pran nouvèl li kèk jou sa. Ou pa gen nouvèl li? Non. Tèt chaje. Ebyen, l ap regle afè li, li jènjan li. M pran ba anndan la, paske m pral sòti. Non, m poko non, talè. Ou wè m pral pran lari nèt la, m ap vini. Kounya la. Mwen menm, m pran chay tèt mwen, m ap mande m pou kouzen. Kouzen m pa t ap janm mande m pou li. Sa w gen la bebe? M pa gen anyen non cheri. M pa konprann ou menm. Kòman sa? M wap pale pou kont ou. Non, m pa pale pou kò m non, chante m t ap chante pou kont mwen. Oh! Chante sa pa gen amoni? Non, m t ap chante ou konnen m pa t gen moun bò kote m non, m pa t. Si te gen lè a m ta fredone avè w, men m wè chante w la pa gen lè. Hey, m pa ba w manti menn. Fason m wè w jodi a la m pa konprann ou menm. Pa gen anyen non. Mwen soti la bebe, m ap sonje w. E padon, padon, machin nan gentan bare wi. Oh, eskize, e wi, nou ta pale, eskize. Bon, sa ye, moun pa ka fè asirans. Fout ou deyò, m di wi. Deyò! M ap vini wi la. Sa ye la? Sa ye la? An flim machin nan fini? Wi, fini wi, patwon. Bon, ben, rete. Li klere. Sa l ye? M ap vini frè. Ah, cheri, bagay yo kòmanse dejenere. Sa k dejenere konsa? Wè an flim ap vin la se. Men e ou k fè l sou moun konsa, mwen se mwen pa t ap ka antre la. Cheri, de tout fwa, e ou konnen fòk nèg la alèz tou. E se yon granmoun m renmen anpil tou. Men ou wè jan m renmen w lan? Se tèt chaje men. M ap vini cheri. Kole, sonje m di w, lè m tounen ap gen menm vizaj sa ankò. Fè vit. Veye je bebe. Ok. Pridan. Ok. San tou gade deja vin anmègde m. Pridan wi bebe. Bizou. Konnen w pa konn pwoblèm mwen la. Vin anmègde m. M pa sonje pou mwen ouvri non. M pral sot la pa twòp lwen. Pase dèyè, pase dèyè. Pase dèyè. rele yo k rele m la. Alo? Wi, ou ka, men ou ka fon ti pasyans mwen m prè, men ou konnen, ou konnen m te jwenn twòp moun nan bank lan, m potko ka rive sou ou. Non, non, ta, fon ti tann mwen, m prèske rive sou nou, fon ti tann mwen non, silvouplè, fon ti tann mwen. M ap rive sou ou mèt fon ti tann mwen. Vini, yo pa ka tann mwen non mezanmi. Piga yo maltrete ti gason non, mesye a te gentan di konsa.